Nou bouke. Ayisyen yo bouke. Tout moun bouke. M pa konnen si se dyab k ap manje w, m pa konnen si se nan lougawou y al vann ou. Sispann rans sa a, resezi w. Medam, mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Ankò yon fwa, n ap di ou byenvini abò LG Haïti TV pou yon lòt bilten enfòmasyon. E jan w t ap gade l nan entwo an, nou genyen 2 aktè, atis ki pote kole nan mobilizasyon ki ap fèt pou pote yon chanjman nan peyi Dayiti. Kòm nou konnen, 28, 29 mas anonse lakoulè. Gen yon sektè ki se sektè pwotestan ki anonse Amagedon. Amagedon ke nou tout konnen ke se la batay final, ke Labib pale de sa, kòm kwa ke se dènye batay k ap genyen antre lame terès e lame selès. Donk, mesye yo batize mobilizasyon 28, 29 mas lan kòm etan Amagedon. Amagedon kote ke yo pral fè yon dènyè mobilizasyon pou mande prezidan an bay demisyon ni kite tèt pouvwa. Genyen atis se Jimmy Jean Louis ki se aktè Hollywood sa, entènasyonal ayisyen sa ki fè pale de nou atravè lemond kòm pèp. Li pote kole ankò, menm jan yo te fè l nan mwa fevriye a, li fè l ankò, li di l pote kole, li bouke. Pèp ayisyen an bouke e yo mande yon chanjman. Gen King Kino ki pale ak prezidan Jovenel, li di l pa konn kisa yo fè l, si se dyab k ap manje misye, si se bay y al bay se lougawou, si se lougawou k ap manje misye, li pa konn kisa k ap pase prezidan an, pou ke depi yon moun pa pou li, pa avèk li, moun nan kont li e l deside arete l. Li te fè entèvansyon sa tousuit aprè ke yo te fin arete Izolan ki se yon atis tou. Li te fè deklarasyon sa pou li te pote solidarite li avèk Izolan menm jan Wyclef Jean te fè l. Genyen yon lòt mesye ki rele Guerby ki se manm SPNH 17 ki pwobableman konn nan lari an tou avèk Fantom 509. Kote ke genyen yon nòt Lapolis Nasyonal Dayiti sòti ki revoke tout mesye sa yo epi ki lanse avi de rechèch epi manda dèyè yo. Donk mesye sa kriye kon ti bebe se bagay ki grav wi. Yo di lò granmoun ap kriye, se yon bagay ki pa fè l plezi. Fò nou ka konsole yo. Misye kriye kon ti bebe. E n sonje genyen Ludnè Louis ki t ap fè yon videyo ki te prèske kriye. E vwa misye te tèlman gonfle, li pa t ka menm eksprime sa l te vle di an. Donk, gen gwo doulè, gen gwo pwoblèm nan mitan mesye sa yo ki se SPNH 17 ainsi que les membres de Fantom 509. Bagay yo anpil pa bò isi. Genyen Ayiti ki t ap jwe avèk Beliz nan kad eliminatwa koup di mond Qatar 2022. Donk, match sa ki fini sou yon skò 2 bi a 0. N ap vin avèk plis detay pou ou toutalè. Ministè Komès ak Endistri anonse divès mezi ke yo te pran deja nan yon kominike ki sòti nan fen ane 2020 an pou te regilarize kesyon dola an Ayiti, kesyon pèyman epi acha k ap fèt an dola. Donk, yo remake genyen bagay ki pa respekte. Yo te bay yon konferans de près jodi an pou yo te klarifye kèlke pwen e yo te anonse tou avèk moun k ap vann dola nan lari, sa yo rele kanbis yo, pou yo chache jwenn otorizasyon pou yo fè biwo de chanj yo pou yo pa vann dola nan lari an. Donk, apati de konferans sa, mesye sa yo pa dwe nan lari an ankò. Genyen Lèzetazini ki, atravè anbasad li genyen Ayiti, ki lanse ke yo pral konstwi yon lise, yon lise modèn. N ap vin ak enfòmasyon yo pou ou. Epi yo pale tou de pozisyon administrasyon Joe Biden nan, nan kesyon imigrasyon. Donk, gen anpil moun ki te konnen gen yon men leve ki ta pral fèt nan imigrasyon, sitou anpil moun ki t ap tann sou fwontyè Meksik, Etazini. Donk, dènyèman m t ap li kote ke mesye a te di ke li ka di klèman pa vini. Donk, anpil moun ki te entèprete li nan sans ke li di, yon imigran ret lakay ou. Men anbasad la pibliye yon nòt la pou li di ke yo ta renmen yon imigrasyon ki fèt dan lòd e nan disiplin. Donk, nou prale fè w pran konesans de sa toutalè. Rete branche avèk nou. Si ou nouvo sou chanèl la, n ap mande w pa neglije abòne avèk chanèl la. Nou toujou pote enfòmasyon ke nou triye sur le volet ki byen verifye. pi balanse ke nou pou n pote pou ou. E n ap remèsye nou tout ki deja abò LG Haiti TV ki ap sipòte nou, ki toujou la anba videyo nou yo, ki kite yon ti kòmantè, ki ba nou yon ti like e ki ap ede nou grandi. Pandan w ap gade videyo a la, ou menm ki nouvo, gade anba a, w ap wè yon ti bouton wouj. Klike sou li. Apre sa, klike sou klòch la. L ap ba w 3 opsyon. W ap mete l sou tout. Konsa, tout sa nou pibliye, w ap jwenn yo depi nou lage l. W ap toujou ret konekte avèk nou. N ap antre rapid nan devlopman gran tit yo. 28, 29 mas, ke opozisyon an avèk sektè pwotestan, lòt sektè ankò nan lavi nasyonal lan, yo pral fè yon pote boure sou gouvènman an plas lan ki se Jovenel Moïse k ap dirije l avèk Jout, ki kote ke y ap mande yo respè konstitisyon an. Yo rele mach lan mach pou lavi, yo rele mach lan mach non à la dictature. Donk yo anonse yon batay final pou 28 avèk 29 mas ki ap vini la. Jimmy Jean Louis sipòte mach sa, kote ke li fè gwo deklarasyon. Ann swiv deklarasyon Jimmy Jean Louis. Pa gen moun ki ka retire Ayiti nan kè mwen. Se poutèt sa ke m ap apiye avèk tout fòs mwen manifestasyon ki pral fèt le 28 et 29 mas la. Pèp ayisyen an pral mache pou l di non a kidnapin, pou l di non a ensekirite, pou l di non a tout masak sa yo. Bon, on connaît déjà certains des acteurs. Mais nous devons mettre la lumière sur les mains invisibles qui nous manipulent. Ayiti bezwen yon vrè chanjman. Nou bouke. Ayisyen yo bouke. Tout moun bouke. E mwen bouke. Non m se Jimmy Jean Louis. Mwen renmen Ayiti. Yon lòt kote, King Kino, li pale ak prezidan Jovenel, kote ke li fè prezidan, l ap kesyone prezidan kisa k pase l, paske li pa ka konprann si se nan nivo sa prezidan ap aji, depi yon moun pa pou prezidan, li pa avèk li, se ke moun nan kont li. Yo di, depi yon moun pa avèk ou, li kont ou, natirèlman. Men, sa pa di ke pou mete moun nan nan prizon, pou arete moun nan, oubyen pou pèsekite l, jiskaske l ta kite peyi a. Donk, King Kino fè deklarasyon sa a touswit aprè ke yo te arete Izolan pou l te pote solidarite li epi denonse mòd de pratik sa yo. Ann swiv King Kino jan l t ap adrese l avèk Prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel, ban m fè yon ti pale avè w. Sa m wè k ap fèt la la, m pa konn poukisa l ap fèt, kilès ki fè w fè l, kilès k ap pouse w fè l, m pa konn si se dyab k ap manje w, m pa konnen si se nan lougawou y al vann ou, m pa konnen si se kèk move bagay yo fè dèyè w, si se giyon yo met dèyè w, m pa konn sa l ye. Ki fè m wè ou kòmanse ap aji tankou yon moun ki fou. M pa kwè w sou. Prezidan Jovenel, resezi w tande. Atak kont tout atis la, li pap bon. Afè depi yon moun pa dakò avè w fò l mouri oubyen fò yo arete l la, l ap sispann. Prezidan Jovenel, resezi w. Afè depi yon moun gen yon ide kontrè a pa w fò l mouri oubyen fò l nan prizon, fò yo arete l, fò yo pèsekite l, fò yo sètòp li a, l ap sispann. Sispann sa w ap fè a Prezidan Jovenel, li pap mennen w pyès kote. E nenpòt moun ki ba w konsèy sa pa renmen w. Afè de mache arete atis ki pa dakò avè w oubyen gen opinyon kontrè a, nou pap pran l nan men w Prezidan Jovenel. Sispann rans sa. Se pa sa lè yo mete w pou fè. Bay kouran pito. Met teleferik la pito. Bay peyi a sekirite pito. Se bagay sa yo mande w, sispann kidnaping nan, sispann vyòl la, sispann vòl la. E sekirite yo bezwen nan peyi a. Se pa anmède moun. Prezidan, m ap repete pou ou ankò, resezi w. M pa konn sa yo fè dèyè w ki fè w ap aji konsa. Men fi resezi w. Fantom 509, nou konnen ke mesye sa yo gen gwo pwoblèm, gen gwo chay akizasyon ki tonbe sou do yo touswit aprè ke yo te sòti dènyèman la. E jou lendi an kote ke gen yon polisye ki te mouri e yo lage akizasyon an sou do yo men nan lopinyon gen anpil pawòl kap pale ke yon moun pa ka pran katouch bò vant li pou l bay san nan nen. Sa li vrèman enposib, li vrèman difisil a konprann. sof yon otopsi kò a ki te kapab pwouve yon seri de bagay. Donk, kounya la, sa k pase, se Fantom 509 ki pote chay sa. Donk, mesye sa yo, ki te gen yon sendika ki te rele SPNH 17, tout manm sendika a genyen avi de rechèch dèyè yo, kote yo jwenn yo pou yo arete yo. E genyen anpil ladan yo tou ki genyen manda damne tankou Jean Elder Lundy avèk Yanick Joseph ki se yon ansyen polisye ki te revoke. E moun sa yo gen manda dèyè yo. Genyen Guerby, li menm ki gen manda dèyè l tou. Misye ap kriye la kon ti bebe. Ann gade pou n wè ki jan misye t ap kriye devan yon kamera. Mesye, nou mechan anpil, mesye. Léon Charles, ou mechan anpil. Nou mechan anpil mesye. Nou kwè nou mechan? Gouvènman Léon Charles, wi eta majò a, polisye pa pran konsyans yo. Pou nou wè pou nou konprann ke FNH se pou nou ke n ap batay. Nou mechan anpil mesye. Mesye si nou fè m desi, m te antre nan batay sa pou nou. Se paske ni manda ni avi de rechèch ka fè m desi. Men paske m wè nou pa vle pran konsyans. Nou pa vle konprann ke SPNH se pou nou n ap travay. Kòm se mwen k gang, kòm se mwen k teworis, kòm se mwen k sendika a. Kòm se manm sendika a, kòm se nou ki, kòm se nou ki gang. Anpil respè pou nou mesye. Nan kad eliminatwa mondyal Qatar 2022, Ayiti t ap jwe avèk Beliz kote ke yo jwe match yo la e jodi jedi an ki yo te jwe match lan. Donk yo genyen pa 2 bi a 0. Yon lòt kote, Ayiti t ap jwe avèk Salvadò seleksyon U23 a ki te pèdi deja nan peyi Meksik. Kote ke yo pa t prepare, jwè yo pa t rive a tan, yo te pèdi. Donk yo pèdi la ankò devan Salvadò 2 1. Donk seleksyon an li ap fè bèk atè paske sa pa bon pou yo. Se yon preparasyon k ap fèt pou je olenpik. E pou seleksyon an la, genyen yon gwo aplodisman ki ap fèt pou seleksyon senyò lan, kote ke yo bat 2 bi a 0. E n ap gade yon sote Ricardo Adé fè la. Ricardo Adé li fè la, kote ke w ap gade pou wè nan wotè ke li vole an, yo di bon isit lan la, pa t gen yon retransmisyon ofisyèl ki t ap fèt. Pa gen de moun, de teknisyen ki pou ka mezire nan wotè jenòm nan li vole. E tout nèg yo ap rete atè y ap gade misye anlè a e l fè yon kout tèt pou l met baton an nan filè a. Gen moun ki di se 9 mèt, gen moun ki di l vole menm jan avèk CR7. Anpil kòmantè. Gade foto sa a, w ap wè, w ap konprann kisa n ap pale a. N ap li pou ou yon nòt ke anbasad Etazini nan peyi Ayiti fè sòti sou paj li konsènan imigrasyon. Yo pati konsa. Nou rekonèt ke lè moun ap viv nan doulè ak eprèv, yo gen tandans pou chèche pi bon opòtinite ekonomik ak kominote ki gen plis sekirite pou fanmi yo. Se sitiyasyon ann Ayiti ak kèk peyi ann Amerik Santral la. Se poutèt sa, n ap travay pou amelyore kondisyon yo epi chache rezoud kokennchenn kòz zafè imigrasyon an, zafè migrasyon an. Donk, wè yo mansyone, se kesyon sa a ki valab pou Ayiti ak Amerik Santral la. Pa bliye ke gon vag moun ki soti Salvadò, ki te antre Meksik pou antre Etazini. Donk, Salvadò sitiye l egzakteman nan Amerik Santral la. Donk, yo fè referans tou avèk yon ekip de moun ki ap soti Chili oubyen Brezil oubyen Ekwatè oubyen Kolonbi a pye tout Amerik Santral la pou monte Meksik, pou monte Etazini. Donk, yo pale nan sans sa a, kote ke yo fè konnen ke y ap fè travay pou amelyore kondisyon yo pou sa ka chanje. Bon. Genyen yon lòt tweet ki fèt, yo di sou kesyon yon konstriksyon k pral fèt. Nou salye konstriksyon lise Ekselans nan depatman Nò, katye Moren, ki jwenn finansman nan men TW Haiti, envestisman Taiwan, sila pral pèmèt jenn ann Ayiti yo gen yon avni miyò. Donk, sa se anbasad amerikèn ki anonse li ke se finansman Taiwan ki ap fèl. Donk, konnen Taiwan genyen patenarya oubyen diplomasi, m pa konnen, y ap finanse kèk pwojè ann Ayiti. Donk, se anbasad Etazini ki anonse sa, yon lise ekselans ki pral konstwi nan nò peyi a. Gade batiman, bèl espas, bèl makèt, ann swete ke li reyalize konsa, epi yo konsève l konsa aprè 10 an, paske gen pwoblèm mentnans nan peyi a. Tout batiman k fèt, yo vin degize, delabre aprè kèlke tan. N ap pral kite w avèk entèvyou ministè di kòmès, kote ke yo anonse anpil mezi la ki pral pran, sitou avèk kanabis yo k nan lari an ki ta sanse nouvo nan sa k te di deja yo. Men yo te gentan sòti nòt deja, yo egzije tout pèyman, tout acha, tout pri nan pwodui afiche an goud e ou menm ki se konsomatè, ou ta dwe konteste yon seri de bagay. Ann pran egzanp, ou ta gen yon kay w ap peye, pwopriyetè lan egzije pou peye l an dola. Sa se yon abi paske lalwa di pèyman fèt an goud. Donk, e ann di ke se yon moun lòtbò k voye lajan an pou ou, w al pran l nan yon biwo transfè an goud, epi w al achte dola pou al peye yon mèt kay. Minis lan vin la, li rasire tout moun ke si yon bagay konsa ta rive w, denonse, vin pote plent, e yo menm y ap akonpaye w dan la mezi ke yo kapab pou yo fè ke lalwa respekte. E l di menm nan konferans lan, si mèt kay la ta refize pran lajan nan men w, al depoze l DGI. Bon bagay m konn nan al depoze l DGI sa, tout lajan ki rive DGI, DGI ap pran yon 10 pousan ladan l. Donk, si w al depoze lajan pou mèt kay la DGI, ann di l te 1000 dola, li p ap jwenn 1000 dola la. Y ap pran 10 pousan ladan l, epi y ap ba l rès la. Donk, tout moun revandike dwa w pou fè respekte dwa w, paske ou gen dwa, ou dwe jwi li antanke moun, ou pa dwe moun ap kite pase dwa w anba pye. Donk, ann swiv minis lan ki t ap eksplike mezi yo ki pral pran, e n ap kase randevou avèk ou pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne, pataje, epi kite yon ti kòmantè, n ap kontan li kòmantè w yo. Mèsi, a la pwochèn. Pwofite pou salye laprès pale, ekrit e televize. E objektif rankont sa a, pou n di konferans de près sa a, nou vini raple tout moun dirèkteman ki konsène, nou kapab di piblik la an jeneral, konfòmeman o preskri dè zatik 3.1, 5, 7, 8 et 9 du décret du 25 novembre 2020 ki fikse règ relativ à l'obligation d'affichage des prix au paiement en goud e nivo maj benefisyè ke yo dwe fè sou pri pwodui yo, sou pèman tout byen, pwodui ak sèvis k ap bay nan tout peyi a dwe fèt an goud ki se monè nasyonal la. Pa konsekan, pa gen pèsonn moun ki kapab refize resevwa goud la kòm pèyman nan kèlkeswa tranzaksyon k ap fèt, an patikilye lè yon moun ap peye lwaye kay. Lè nou pale de lwaye kay, bagay sa gen anpil moun nan popilasyon an, nou kapab di moun ki pi vilnerab yo, moun ki pi pòv nan sosyete a, Lè yo al afème yon kay, yo pote kòb la bay pwopriyetè a. Lè li rive, pwopriyetè a di l se dola ameriken pou l pot ba li. Ebyen, nou di, jodi a, lè moun nan ap peye lekòl oubyen frè eskolè nan lekòl klasik oubyen teknik oubyen lekòl pwofesyonèl, nan tout inivèsite ak etablisman dansèyneman siperyè san distenksyon okenn nan peyi a, enben, tout moun ki pral peye dwe peye an goud ki se lajan peyi a. Malerezman, Ministè Komès ak Endistri konstate genyen de kontrevenan, sa vle di moun k ap vyole lalwa, ke yo se komèsan, ke yo se moun k ap vann sèvis ou tout kalte lòt moun, yo vyole sistematikman prensip sa ki di ou kapab refize goud nan men moun nan tranzaksyon, sa ki koze anpil prejidis pou Leta, pou konsomatè yo, pou tout sosyete a an jeneral. Le ministère du Commerce et de l'Industrie envite tout moun sa yo k ap vyole lalwa pou yo respekte skripilezman dekrè 25 novanm 2020 an nou sot pale la a. Paske si yo refize fè sa, y ap sibi pèn ak kondanasyon ke dekrè sa a prevwa nan atik 7, 8 ak 9 dekrè sa ki te sòti nan Monitè nimewo 41, 30 novanm 2020 an. Yon lòt bò, devan konsta katastwofik ke gen yon bann moun ki pa gen otorizasyon pou sa ke yo rele kanbis la. Tout kote n pase nan lari an, se kanbis. Y al pran kòb nan men gwo zouzoun. Lè brh gen yon to, enben, yo menm yo pran kòb la, y ap fè mache nwa avèk li nan lari an. Nou mande kanbis sa yo, apati de semèn k ap vini an, ke yo mèt kòmanse retire kò yo nan lari a, paske lalwa pral pase wè yo. Yo gen pou misyon ale nan brh, al mete yo an règ avèk lalwa. Lè sa a, yo pral genyen yon biwo dechanj, ebyen nenpòt moun kapab al nan biwo a, al chanje lajan nan men kanbis yo. Sou mache a kontinye, yo kontinye mache pile dekrè 25 novanm 2020 an anba pye, sou entèmedyè de chanj dekrè brh te fè sòti a. Pandan y ap achte ap revann lajan etranje, espesyalman dola ameriken, toupatou nan peyi a, Ministè Komès ak Endistri nan obligasyon l pou l fè moun sa yo sonje ke vyolasyon lalwa sa a, enfraksyon sa a, li ka fè yo kondane daprè sa ki di nan atik 54.1, 54.2 e 55 dekrè sa a ki sou entèmedyè de chanj BRH la e ki nan Monitè nimewo 41, 30 novanm 2020 ankò. Se poutèt sa, nou vin fè apèl sa a maten an. Tout moun ap chèche dola e tout moun nan peyi a, y ap travay, sa k ap travay yo, se an goud yo touche. E lè yo rive kote pou yo jwenn sèvis la, yo egzije yo pou yo peye dola. E n ap mande lokatè yo, si yo deja abite yon kay, yo pote goud la ale, pwopriyetè a pa pran l, ou mèt vini nan ministè komès, n ap ba ou tout akonpayneman ki posib e pou fè sa lalwa di ki dwe fèt, se al depoze kòb sa a nan DGI pou moun sa a. E gen anpil mezon ki t ap lwe dola, kay yo an dola. Nou denonse moun sa yo, vin nan ministè komès, ou pa bezwen idantifye w, ban nou adrès, ban nou kay la. E lè sa a leta pral fè moun sa yo peye sa yo te dwe peye leta paske y ap touche an dola epi y ap bay leta yon kakaaran an goud. E leta ap pran tout dispozisyon nan sans sa. M kwè se te objektif rankont maten an avèk nou laprès. Si gen kesyon, nou kwè nou kapab pran 3 a 4 kesyon. Bonjou, m se Peterson Rosemond Pierre Jounal Nasyonal. Nou se ou di ke ou konstate ke nan lari a komèsan pa respekte dekrè a. Alò nou konnen sa gen nenpòt 3 mwa dekrè a te sòti, ki arestasyon ki fèt nan ka sa? Bon, ou konnen ke ministè komès pa la pou li arete. Gen lajistis, gen lapolis. O moman opòten, ministè komès pral nan lari a. L ap akonpanye lapolis, lajistis. E lè aparèy jidisyè a rive yon kote, li konstate genyen fwod, li konstate genyen spekilasyon ilisit, mache nwa, e lè sa a, lajistis kapab entèpele moun sa a. Gen de enstitisyon se jan touche mache a tou deja, gen de enstitisyon se vre yo touche kòb la nan men w an goud, men yo mete l nan to pa yo. Yo pa mete l nan to bank lan, èske nou menm nou gen yon rega sou sa? Gen lekòl ki fè l, gen magazen ki fè l. Nou gen yon rega sou sa, e jounen jodi a, nou pi byen konprann moun yo. Lè nou di men to a, yo menm yo chwazi to pa yo. Yo ogmante pwodui a 4 fwa la valè. Enben, jodi a, fòk moun yo, chak kote n pase yo, fòk moun sa yo prezante fakti kote yo achte machandiz la. Ki dat yo te achte l e konbyen kòb machandiz sa a koute yo. E lè sa a, nou pral gade egzakteman konbyen machandiz lan koute e pri li afiche a, èske se pri reyèl la li te dwe afiche. Paske maj benefisyè a, lalwa pini moun pou sa. Ou pa kapab fè plis ke 15 pousan de maj benefisyè. Yon komèsan ki amize l pou li fè 4 a 500 pousan de maj benefisyè l, ebyen, l ap tonbe sou le kou de la lwa, e lè sa a, se pa ministè komès, se lajistis avèk lapolis ki konnen kisa y ap fè aprè yo fin fè konsta a. Mitalbert Beaubrun, Radio Télé Sky, RTL. Donk, mezi ou di yo bay tout kanbis yo yon semèn pou kapab al enfòme yo, mete yo an règ. Èske mezi sa a, ministè komès byen estrik nan tout 10 depatman pou kapab jere dosye sa a? Nou pa bay kanbis yo yon semèn. Dekrè a sòti depi mwad novanm. Nou kwè tout kanbis yo deja mete yo an règ avèk lalwa. Men nou di yo, atansyon lè nou pase nan lari a, fè an sòt ke nou pa jwenn yo kanpe nan lari a ap fè tranzaksyon dola nan lari a. Men qu'en est-il de bank komèsyal yo tou? Paske bank yo, moun yo di, pa egzanp, ki gen anpil zòn, lè y ap chache dola, yo pa vle ba yo l nan bank lan, alòske menm kòb sa a, yo vann kanbis yo, kanbis yo menm ap revann pou yo nan lari a. An ce qui a trait aux banques commerciales, yo depann dirèkteman de BRH. Enben, lè nou menm nou pran yon kanbis, se li menm ki va di nou pou kiyès l ap vann, paske nou menm, o nivo di ministè komès, nou pa konn pou kiyès l ap vann. Men lè nou pran yo, y ap eksplike avèk lajistis pou kiyès y ap vann. Bon, e si m ap poze kesyon. Mèsi, chè zanmi. Pran telefòn oubyen laptòp ou, antre sou YouTube. Tape LG Haiti TV. Lè li fin parèt, ou klike sou li, epi w ap wè bouton subscribe lan, oubyen souscribe l, oubyen s'abonner. W ap antre sou li, lè ou fin abòne, epi w aktive ti klòch notifikasyon an. Apre sa, ou ouvri chanèl la, epi ou kòmanse gad videyo. Mande l padon men l pap tounen avè m.